Mwen te vini nan kad kòm temwen nan dosye Kafe Trio a, ke mwen menm kòm sitwayen te toujou konn pran de pozisyon enteresan anndan sosyete a pou non sèlman denonse lanmò Jacques Dubois ki te fèt anndan e pou nou te denonse tou zak sa pa rapò avèk ansanm moun ki te viktim nan aktivite sa. Donk, non sèlman mwen menm kòm aktè oubyen kòm sitwayen politik, se apati de pozisyon m nan ki fè jodi a la, e jij Emmanuel Vertilaire envite m vin di sa m konnen nan dosye a. Donk, m panse se yon egzèsis ki pa t fasil e m pase plis de 45 minit ap reponn de kesyon enteresan, de kesyon estratejik. Donk, e anfen, egzèsis la fini e m pa bliye remèsye avoka m yo ki te akonpanye m, tankou Mèt Blòk avèk plizyè lòt avoka tou ki te akonpanye m nan kabinè jij Emmanuel Vertilaire. Kanmenm, ou pale pa rapò a nonb de tan ke ou pase anndan, kesyon yo te fokis sou kisa? E se de kesyon sou dewoulman aktivite a. Se de kesyon sou zak ki te pèpetye anndan Kafe Trio jou 27 avril, jou 27 avril la. Donk, se de kesyon ki lye avèk aktivite a, se de kesyon tou ki makonnen avèk sa n ka di zak teworis ki te poze anndan Kafe Trio a. Donk, m te, okòmansman, m te vrèman strese, men vi ke se kòm temwen, m te oblije, avèk tout ezans, tout fasilite, pou ke m te reponn kesyon jij la t ap poze m sou non sèlman aktivite a, epi sou zak tou ki te koze anndan. Donk, fòk m di w ke kesyon yo te dewoule sou moun ki swadizan non yo deja site nan kad dosye sa deja, tankou lè w pran Frantz, ensi koni Ti Frantz avèk Youmi, ki se chofè delege a, ki jiska mentnan ap kroupi anndan prizon. Donk, m panse se de kesyon sou èske efektivman m te wè moun sa yo te nan paramèt la oubyen te nan paraj kote aktivite a t ap fèt la. Fòk nou di efektivman wi, nou te reponn kesyon sa yo e nou te pèmèt aske jij la gen plis enfòmasyon nan kad dosye a. Okontrè, m felisite jij la ki prese e vle remèt dosye sa pou finalize dosye a nan nivo ke li ye a. Èske jij la pale avè w, gen posiblite pou l kapab retande w ankò nan kad dosye sila? Wi, e m panse jij la di m efektivman espas la ouvri avan menm li mete yon fen a tèm avèk seri de temwen yo, donk li di pòt la ouvri ke aske li toujou tande m nan menm kad aktivite sa a toujou, nan menm kad dosye Kafe Trio a toujou. Èske sa vle di w ap toujou rete disponib? Bon, efektivman, m ap toujou rete disponib avèk lajistis jiskaske limyè fèt sou dosye Kafe Trio a, jiskaske fanmi Jacques Dubois rive jwenn jistis, jwenn jistis pa rapò avèk lanmò Jacques Dubois ke nou tout sitwayen nan vil Okap nou dekriye e nou konteste nan yon sèl vwa ke n ap denonse non sèlman lanmò Jacques Dubois e nou klè sou sa, fòk Jacques Dubois, fòk fanmi li jwenn jistis.